nan Richardson li ye. Mezanmi, mwen salye nou, nou p ap bay blag, nou salye avan, mwen salye nou nan non Senyè Jezi Kris, mwen kontan pou m ansanm avè nou. Jodi ankò, se jou ke nou konnen emisyon pa w la rantre lakay ou sou Radio Fraternité FM, se la e n ap pran plezi nou. Bon, dans le Seigneur et avèk kolaborasyon DBTV, oubyen nou te ka di Daily Blessing TV, ke nou di de mesye dam sa yo, yo travay an partnership pou glwa Bondye. E se konsa nan emisyon sa, pa bliye ke tout sa n ap fè, n ap fè l, bon, pou glorifye non Bondye, paske nou pa fè l pou lòt bagay ke pou nou wè kòman nou ka ede nan fason pa nou pou glwa Bondye. Avan nou kontinye plis, ban nou fè yon kout priyè pou nou di Bondye mèsi. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, ki gen tout pouvwa a, nou tounen o non de Jezi Kris pou nou di w mèsi pou Jezi Kris, Pitit ou, nan li menm ou ban nou lavi, e Sentespri ou ke w ban nou pou gide nou chak jou. Nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou deja e pou sa w kontinye. Men emisyon nou mennen devan la, avèk tout moun k ap koute, ban nou yon pawòl. E pou nou bay moun yo k ap koute a, epi moun yo ap prepare kè yo, yo menm yo kapab resevwa, yo kapab jwenn benediksyon, e ni nou menm, ni yo menm, pou glwa non ou. Avè nou kòm ou toujou fè l, e nou priye w, se pa paske nou gen merit, men o non de Jezi Kris, li menm k ap viv, k ap renye pou toutan e pou toutan. Amèn. Amèn, sè Dalila. Di amèn fò pou m tande. Amèn, amèn. Vwa piti, fò di amèn nan fò. Fò. Amèn. Amèn. Bon, mezanmi, nou kontan e pou nou ansanm avè w ankò. Pa bliye emisyon sa a, se yon emisyon ki pase chak lè sa a. E nou pase emisyon sa a, li gen, pa bliye ke emisyon sa a gen de tranch ladan li. Gen yon tranch ki rele Pain de vie, kote nou pataje pawòl Bondye, nou medite sou yon vèsè. E ankò, ou va jwenn nan dezyèm tranch la, kote ou va jwenn sè Dalila li menm k ap debake sou ou nan afè amitye, e nou te kapab di, sitou entim yo, sè Dalila peze sou bagay sa yo, paske se yon fi m te ka di w ki amourez, so li pale de afè entim. Se konsa, e ou menm, yes, ou menm ki ta bezwen, bon ide de relasyon entim, ou menm avèk patnè w, madanm ou, mari w, zanmi w, avèk pitit ou, tout fason, nou te ka di amou an jeneral, ebyen, sè Dalila li menm, l ap depoze sou ou, e an grand fam. Se konsa l ye. Ebyen, nou p ap pèdi tan, paske emisyon an chaje. Sè Dalila, m ap pase w pou fè entwodiksyon, pou di kisa w pote pou moun yo avan, pou salye yo, paske m konnen w ap salye yo. Epi pou pase ban mwen rapid pou m al nan pawòl vivan ansanm ak moun yo. Mwen salye tout moun, salye tout oditè, oditris k ap koute nou. Kèlkeswa kote nou ye, nou konnen depi ti lè sa a rive, se lè pa sè Dalila, lè pa frè Matino a rive, so se ban nou ti atansyon, e se paske san ou pa gen emisyon. So se yon plezi pou n avèk nou, m swete nou te pase yon bòn semèn, e m swete ke ti moman nou pral pase ansanm va yon moman ki va benefik pou nou tout. So, m kontan pou m avèk nou, m pa vle kenbe nou twòp. Jodi an la ankò, kòm dabitid, n a pral devlope yon sijè ki ase enteresan, oubyen sitou reponn a kèlke kesyon. E nou kontan lè moun yo ekri nou, nou resevwa kesyon, sa fè nou plezi, sa fè nou santi ke ou branche. Men konsa tou n ap tann des éléments de réponse paske nou pa konn tout bagay. Ou konprann? So, si w ta gen des suggestions, des réponses ou ta renmen bay pa rapò avèk yon sijè kèlkonk, nou welcome. So, m ap pandan m ap pase nou frè Matino, epi nan kèlke moman ankò n ap Nou pral tounen sou sijè nou. Ebyen, mezanmi, se konsa, nou kontan pou nou retounen ansanm avè w. Fò m di nou byen, sè Dalila chaje. Men, pran ti tan n, e paske n ap ba ou Pen de vi, kòm nou konnen byen, nou pa ka viv san pen de vi. Pen de vi an, se li menm ki enpòtan pase tout lòt bagay, paske san pen de vi, nou p ap gen lavi pou toutan. Paske pa bliye ke pen ke Jezikri li ofri an, se yon pen ki gen lavi etènèl. E tout lòt bagay yo ap pase, men lavi etènèl, e pen de vi sa a li ye, ebyen, se li menm k ap ba w lavi pou toutan. Sa vle di nou pa ka afford pou nou pa manje pen de vi. Jodi a, sou vèsè ke mwen vle medite, se, te ka di nan Sòm 9, vèsè premye, li di, A, m ap bay, m ap ba w remèsiman, Bondye, avèk tout kè m. E m ap di tout bèl bagay yo ou fè. M ap repete ankò, li di, m ap ba w remèsiman, Bondye, ak tout kè m, e m ap di tout bagay mèveye yo ou fè yo. Bon, mezanmi, jodi a, ou kapab wè sijè n ap trete jodi a, oubyen nan vèsè sa a, si w te kab wè l, ou wè se remèsiman. Jodi a, n ap medite sou remèsiman. Kisa remèsiman ye menm? Bon, m konnen nou tout konnen kisa yon remèsiman. Fòk di yon moun mèsi. E nou kab deja wè, lè ou di yon moun mèsi, se yon bagay moun sa a te fè pou ou. E ou rekonesan anvè li, ou di l mèsi. M pa kwè ke gen okenn moun ki di mèsi san se pa yon bagay ke l te resevwa oubyen yon moun ba l, oubyen Oubyen se yon fason kanmenm so li santi ke li resevwa yon bagay, li kapab materyèl ou espirityèl, oubyen nou te ka di yon fason, remèsiman gen tèlman gen bagay ke ou kapab di mèsi pou li, nou pa menm kapab resite oubyen m ta di tout bagay sa yo. Bon, sa ki esansyèl, nou konnen kisa yon remèsiman ye. Le pli souvan, se, m te ka di, an jeneral, se yon bagay ou resevwa e ou di mèsi pou li. E n ap gade atravè pawòl Bondye e nan Sòm yo, e prèske tout atravè Bib la, li mande pou nou di mèsi. Nan Sòm 118, vèsè premye, li di, Bay Bondye, di Bondye mèsi, paske li bon, e amou l li andire pou toutan. Sa vle di ke, e m te ka di, remèsiman se yon bon bagay. Nou menm ki, nou te ka di, lè nou ba yon moun yon bagay, nou wè moun nan pran l nan men nou, pa di mèsi, e nou santi ke petèt moun nan pa kontan, li pa apresye bagay la. So, remèsiman se yon siy de konpreyansyon oubyen dapresyasyon, konprann ou apresye. Rezon fè mwen di konpreyansyon, paske si yo ba w yon bagay ou pa konprann, ou pa konn sa l ye, se fasil ou p ap ba l enpòtans, ou p ap ba l valè l, e se fasil ou gen dwa pa di mèsi tou. Ok? E konpreyansyon se lè w konprann. Se sa li vrèman enpòtan pou chèche konprann, and then ou pral apresye, paske toutan w pa konprann, ou p ap apresye. Depi w pa apresye, ou p ap di mèsi. Se sa k fè, E nan Bib lan, li mande ke pou nou bay yon remèsye, sitou nan Sòm 9, vèsè premye a, li di, remèsye Bondye ak tout kè w. Sa sa vle di ak tout kè w? Ou konnen gen moun ou konn bay yon bagay epi moun nan petèt li pa konprann bagay la jan m te di an. Epi si l pa konprann li fasil, li pa apresye l, ebyen moun nan di mèsi, men ou santi ke mèsi an, kòm pa lasajès, ebyen li di w mèsi, men ou santi ke mèsi a pa soti nan tout kè. Men Bondye li menm, li pa vle nou di l yon mèsi nan bouch konsa. Li vle pou nou di l mèsi avèk tout kè nou. Paske si w konprann sa Bondye fè pou ou, ebyen, lè w ap di l mèsi, w ap peze sou mèsi a e w ap di l avèk yon kè kontan. Imajine w yon moun ki fè yon bagay pou ou ki, m te ka di, yon moun ki sove vi w, pa egzanp, m te ka di nan mond sa a, imajine w yon moun ki ta pral tonbe nan dlo epi gon moun, moun nan pa konn naje, byensi. Epi ki ta pral tonbe nan yon dlo an fon, epi gon lòt ki gitan pase ki retire l nan dlo a pandan ke li ta pral nwaye. So moun sa se fasil, li konprann sa k ta pral rive l la, e l ap apresye sa moun nan fè pou li a. Ebyen, l ap di moun nan mèsi a yon kè kontan lè l sòti nan dlo sa. Ok, gen moun ki menm santi ke moun sa li dwe l tout vi l paske li sove vi l. Moun ki vrèman rekonesan lè moun fè bagay pou yo. Paske fò m di w byen, gen moun ki pa rekonesan. Gen moun kèlkeswa sa w fè pou yo, se pa anyen li ye. Sa pa mele yo, ou konprann? Men moun sa yo, mwen nan mwen menm, mwen wè moun sa yo, yo manke yon bagay. Petèt yo bezwen al priye Bondye plis, pou Bondye fè yo konprann e apresye. Apresye. Non sèlman sa moun lòm fè pou ou, ke ou wè ki merite remèsiman. Plis ankò, oubyen sa ki plis enpòtan, se Bondye. Paske, m sot pran yon egzanp, si w t ap tonbe nan dlo, epi ou ta pral mouri, epi yon moun sove w sou tè a, ou santi ke ou apresye moun sa a pou sa l fè pou ou a, ou santi ke moun sa a se yon moun ou prè pou batay pou li, fè tout bagay. Bon, pa bliye, vi sa a ki sou tè a, se yon vi ki tanporè li ye. E si w prè pou w ta fè sa pou yon moun, e Bondye menm ki ofri w lavi etènèl. Moun sa a, m te ka di Bondye ki ofri Pitit li an sakrifis pou ou e pou l ba w lavi etènèl. Men konbyen remèsiman ou ta sipoze ba li? Kòman ou ta, kisa w ta fè pou li ki ta valè sa l fè pou ou a? Anyen. Ou pa vrèman gen anyen ou ka bay pou ki ka konpetitif avèk lavi etènèl. Paske se lavi etènèl, ou pral viv pou toutan. E byen viv, se pa viv sou tè sa a kote bil prèske, ou konprann, talè w fè tansyon, w fè yon pakèt bagay, pakèt bagay nan vi sa a. E se yon ti vi tanporè, ou konprann? Se nan goumen pou w pase, ou ta fè yon 100 tan isi, yo rele w ewo, paske ou pa ta sipoze viv plis 100 tan isi, ou konprann? So, imajine w lavi etènèl ke Bondye ofri, sa vle di tout bagay. Bon, al di sa vle di anpil, sa vle di tout bagay. Ebyen, m ta renmen ou konprann sa e apresye Bondye e di Bondye mèsi a tout kè w, toutan, menm jan li di l, e ou pral ou li sou li nan Tesalonisyen 5, vèsè 18, apot Pòl ap kontinye pou l di mèsi nan tout sikonstans, a Bondye, fò w di l mèsi nan tout sikonstans. Gen moun k ap tann se lè bagay yo bon sèlman nan men yo pou yo di Bondye mèsi. Men yo bliye ke tout vi yo depann de Bondye. Leve sèlman le maten, dòmi, kèlkeswa jan l ye a, ou pa bezwen site tout sa ou wè ke w ap viv, se Bondye ki pèmèt ou ap viv li e di l mèsi pou tout bagay. Mezanmi, se tout sa n te pote pou ou. Nou ta renmen w konprann e apresye Bondye. Di l mèsi a tout kè w. Lè w ap di l mèsi, pa gen di mèsi lòt la. Non, di l mèsi a tout ou menm. A tout ou menm. Pa gen konnen menm si w broke, ou pa gen kòb, ou malad, oubyen sesi, paske jan apot Pòl di la, di l mèsi nan tout sikonstans, paske depi w an vi toujou, se li menm ki pèmèt ou an vi. E pa bliye, ou kapab soufri sou tè sa a, men ou gen lavi etènèl, ou gen, ou espere, ou konprann, sa a pa gen anyen ki ka valè l. Ebyen, depi ou se yon moun ki kwè nan Bondye, ou aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ebyen, ou dwe di Bondye mèsi a tout kè w, a tout ou menm, e tout se pou glwa Bondye. Ke Bondye avè w, pase yon bon moman. Ebyen, n ap pran yon poz mizikal avan nou pase a Sè Dalila, paske nou konnen Sè Dalila ap prepare la. An nou pran yon poz mizikal, n ap retounen. Mèsi anpil pastè, nou aprann, nou tande, nou konnen nou pa ka viv san lapawòl, se nouriti nanm. So, se yon plezi pou nou la avèk ou aprè midi an. E m konnen nou te manke m. Mwen menm tou m panse m te manke nou. Neyanmwen, nou la, e sa ki enpòtan. So, m pral fè yon ti rezime de sijè nou te pale semèn dènyè an. And then pou n kab rantre nan lòt. Alò, sijè nou te pale semèn dènyè an se te yon kesyon, actually. Se yon kesyon yon dam te poze. Alò, yon ti bout memo li te ekri pou l t ap eksplike sitiyasyon li. E nou te fè de mwayen nou kapab, nou te bay, nou vini avèk des éléments de solution ou des éléments de réponse pou dam nan. E m swete ke omwen li te aprann yon bagay e petèt ke nou te itil nan pa rapò ak entèvansyon nou. Byen ke gen lòt moun ki vle fè entèvansyon sou menm sijè a, men an atandan ke gen opòtinite pou yo fè entèvansyon, m ap fè nou sonje ke li te pale de relasyon li gen avèk mari li ki pa te, ki yon ti jan k ap refwadi chak jou. E depi, li te di depi plis de kèlke ane, ou, I think, si je me rappelle, depi 2 zan, l ap goumen pou l kenbe relasyon an, men li reyalize ke se li sèlman k ap goumen, e ke, epi vi seksyèl te kòmsi sanse bani nan relasyon an. So, ki pa yon avantaj pou relasyon, paske relasyon bezwen nouri. Li nouri kò, li nouri nanm, li nouri chè. So, li enpòtan pou te pati sa fèt, malerezman ki pa mache nan relasyon nan. Nou still ka toujou voye des éléments de réponse pou moun sa a, e nou still ka toujou kòmsi sipòte l nan fason pa nou. Nou still ap tann, ou ka toujou ekri nou kòm n abitye fè l, e sa pral pèmèt ke nou menm nou ede moun yo plis toujou. E m te gen yon lòt sijè m te vle antre ladan l, malerezman, e gen yon lòt sijè ki ase enpòtan, pou m pa di trè enpòtan, yon lòt kesyon ke yon moun poze, m panse ke moun sa tou li bezwen. Mezanmi, m ap di nou sa, e afè relasyon, vi a de, m sonje m te lekòl, m te fè Sè Dalila, ban m yon ti mosyon, silvouplè. Ok. Wi, sorry, wi, paske mwen deranje w. Pandan w di moun yo ekri w, ba yo nimewo telefòn yo, paske gen moun panse ke k ap mande sa. Ba yo nimewo telefòn yo pou yo ka ekri repons yo. E n ap di moun yo tou, non sèlman Sè Dalila pral ba w nimewo telefòn yo, e n ap di w tou, pa bliye ke nou genyen emisyon sa a sou YouTube. Si w al nan Daily Blessings TV FR, Daily, e se DAILY, Blessings, BLESSINGS TV FR. Ebyen, si w ale nan la, w ap ka fè kòmantè yo tou, ou ka kite repons, ou ka kite kesyon. Men, nou ta renmen ou plis ale selon nimewo telefòn sè Daniela pral bay la. Se tout sa m t ap di. Mèsi. Pa gen pwoblèm, Pas. Nou kontan ou raple nou sa. Neyanmwen, m ap di moun yo, lè nou rele sou radyo a, li t ap pi enteresan toujou paske li t ap back to back. Ti metòd ping-pong nan, li t ap fè nou plis plezi toujou si nou te rele. Men kòm konnen tout moun posiblite yo pa menm pou yo pa rapò avèk anplwa di tan yo, nou reziye nou men nou t ap vrèman apresye ke w rele pito. Wi, se vre, se vre. Wi, paske lè sa a, nou te kab gen yon dyalòg, yon deba. Nou bezwen sa, nou envite w. Pou moun yo rele. Ou konprann, pandan emisyon an, monchè, sa t ap fè nou plis ke plezi. Sè Dalila, pandan w di sa, pandan w di sa, m ap plede koupe w kanmenm jodi a, paske ba yo, m ap sonje ke gen yon moun ki te rele m tou. Misye, bon, kounye a la, se yon nèg ki travay lannuit, li pral gen priyè, l ap fè yon dòmi. Misye te di, monchè, lè emisyon sa fè, rele m, rele m. Pase mwen genyen pou mwen. Misye genlè gen preskripsyon oubyen, an? Li genlè byen vin koke chòt se la li. Yeah, misye di, ah, monchè, m bezwen pati. M di, monchè, an, m a konekte w avèk sè Dalila, kite m reponn, e pa mwen menm pou ap vin di, oh, emisyon an te bèl, rele, m ap rele, m ap rele. De tout fason, e, jiska prezan la, m ap ba nou nimewo sa ki se 407 334 7444 40 or 754 422 1009. So, nou gen plizyè lòt nimewo. Di l an kreyòl tou non, Sè Dalila. Mezanmi, Sè Dalila refize pale kreyòl. Oh, e pa grav di la. Pa bliye nou gen oditris tout kote. Yeah, gen 407 407 3 3 4 7 4 4 0. Ou ka rele nan nimewo sa, ou di mwen ou ka fè 754 422 1009, ou ka ekri nou sou WhatsApp, ou ka ekri nou sou YouTube lan, chanèl la, ou ka rele. Men pi bon bagay nou ta renmen w fè, se ta rele. So, lè w rele, ou pale, ou di plis ke ou ta sipoze di, e li pèmèt lè sa nou echanje ide. E anplis de sa tou, li pèmèt ke nan eleman de repons w ap pote oubyen nan kesyon w ap poze, gen moun ki tou jwenn repons yo. Nan entèvansyon, moun nan tou jwenn repons oubyen tou jwenn lòt kesyon ankò. So, li enpòtan lè pou nou ta rele pou nou fè deba. So, nou p ap pran anpil tan, so, n ap rantre nan sijè a. Nou gen yon lòt moun ki ekri nou, men sèt fwa si m kontan anpil paske m wè se yon gason ki ekri nou. Pa imajine w, I'm so excited because se yon gason ki ekri. Why, m pa di sa paske m vle, I mean, it's just because I'm happy, I'm proud. Yon gason ki ekri, yes. Mwen konnen m jalou, w ap di gason ekri, w kontan. Mesye a di konsa, li gen 38 an. Madanm ni gen kèlke ane anplis, madanm nan gen 45 an. Yo genyen, yo marye depi 9 an. Yo pral gen 10 an maryaj e yo genyen 3 timoun. So, yo, li, epi li di konsa ke li gen yon pwoblèm. Nan yon moman nan, sa genyen 3 an, depi pye l te glise. Li te, vle di li te twonpe, li te twonpe madanm nan deyò nan maryaj la. Madanm nan vin find out, vin, alò, vin okouran, vin kenbe l nan koken. Di nou mesye kite koken. Se koken pa bon. Madanm nan vin kenbe l nan koken, men li di lavi l avèk madanm ni se tankou se te yon lune de miel infini. So, pou rezon kèlkonk, ou konnen mesye Satan gen bon do, yo lage ti bagay sou do Satan. Yo di Satan fè pye l glise, li fè yon fo pa avèk yon èks. So, kounye a, depi lò, se lanfè lavi l, li soti nan paradi an depi menm lè. Li gen 3 zan depi l soti nan paradi, l ap viv yon lanfè an sou yon tè avèk madanm ni. Li fè tout sa l konnen l kapab. Li met ajenou, li mande padon an piblik. Li mande padon, fè meeting sou meeting. avèk li pran counseling, madanm li still pa vle padone l. So kounya la li bezwen pou nou ede l paske li santi nan maryaj lan li ladann nan, lanfè ke madanm li ap fè l viv lan, li pa ka, li pa konn pou konbyen tan l ap ka ret ladann. Li pa vle ni mouri, ni l pa vle pèdi maryaj li. Paske li renmen pitit li yo anpil anpil. Alò m ap di li nan pa nan nan sa m ap li a, li di mwen renmen pitit mwen yo anpil, l ap pale de mwen, m just ap pale pou li. So, li di li renmen pitit li yo anpil anpil, li renmen madanm li anpil anpil, men madanm li pa vle padone l, sa vin fè lavi l tounen yon lanfè. Li di m li fè tout sa madanm nan mande l, but manzè tèlman hurt paske moun nan li te annafè avè l la, se te yon zanmi madanm li. So, li gen enpresyon ke sa ki fè madanm nan pa ka padone l. So, li mande nou kisa pou l fè. Li pran counseling, li fè meeting legliz, li mande padon an piblik, li di li menm koupe kontak avèk rezo sosyo jis pou l ka pwouve madanm nan ke li vle chanje, ke li chanje, men mwen santi, alò li santi tout efò, tout sa l fè kòm sakrifis, yo pa mean anyen pou madanm li. So, li santi si l kontinye ret nan relasyon an, li ka fè yon stroke, paske li santi l rive jis nan kou, e li santi tou li pa gen kouraj pou l pèdi maryaj oubyen fwaye l. So, jwèt pou frè Martino, paske moun ki jènjan yo, se yo k ka di, jwèt pou pastè, e yo k ka di ki konpòtman bon jènjan pou w genyen pou w kapab rekonkeri kè madanm li. So, jodi a la, se kesyon an, se deba a. Wi, l t ap enpòtan, wi, si n ta rele la mesye yo pou n ta ban m kèk konsèy pou m di mesye an, paske li nan batay, wi. Wi, se vrèman konplike, ka sa yo, jan yo t ap di an, lè ou di ke se do Satan ki laj, yo lage tout bagay sou do Satan. Byen si Satan otè de tout bagay, e se vre, se pa do l ki laj, men se li menm ki dezòd, e li k lage moun nan dezòd, e se nòmal sa frè a di, men li di se Satan ki lage l. Fò pa bliye ke Satan li menm, li genyen pou l al nan lanfè. Sa vle di ke mesye a ki te nan paradi setan de sela, li ka gentan santi ke li goute lanfè depi sou tè a. Li pase yon 3 zan lanfè, paske depi w al koute Satan, se swiv w ap swiv Satan. Ebyen, Satan bagay yo pa bon nan men l, li ka panse ke bagay yo ta pral bon nan men w. Bon, pou m di byen, sa m di an, sa pa vle di ke se sa k sipoze fèt. Se sa sè madanm li sipoze fèt pou pini l jiskaske pou l santi l nan lanfè. Se pa sa ditou. Men sa m vle di pa la, se sèlman rezilta peche se toujou konsa. Ou konprann? W ap peye yon konsekans kanmenm lè bagay sa yo pase. D'une façon ou d'une autre. Madanm nan te gen dwa padone misye depi menm jou a, epi misye wè tout bagay oke, men gen yon konsekans petèt misye ta pral peye yon lòt fason ke nou pa konnen, men ki se konsa l ye, rezilta peche, lè ou komèt peche, ben se fasil ke nou gentan konnen ke gen yon konsekans ou peye. Men sepandan, sa mwen ka di nan ka sa a, ke se sa k fè, se pa, mwen, m toujou adrese avèk moun ki legliz. Lè ou di ou sou legliz, ou kretyen oubyen ou kretyèn, se pa tout moun ki kapab kretyen, kretyèn. Ou kapab rele tèt ou kretyen, paske bouch ou pa w, ou fè sa w vle. Men, premye sa w bezwen konnen, Bondye li menm, li genyen vi w nan men l, l ap gade tout bagay, so ou pa ka blofe l. So, Gen yon bagay m toujou ap di tou, ke gen yon bagay ki nan kretyen an ke lòt moun deyò yo pa genyen. Pa bliye ke sou lwa yo, lwa Moyiz la ki te di ke èy pou èy, dan pou dan. Byen kwè mwen gen yon mesaj mwen voye konsa sou nan YouTube channel m sot di la, Daily Blessing TV FR, w ap wè kote m ap pale la lwa e la gras. So, lè ou Bondye te ba yo lalwa, kote li te di yo dan pou dan, oubyen èy pou èy. Bon, lè Jezikri vini, bagay yo chanje. Li mande ke pou nou fè bagay yo yon lòt fason. So, tout moun kounye a ki rele tèt yo kretyen, ou genyen yon lòt obligasyon, ou gen yon lòt mach a swiv. Mach a swiv la, se sa lemonn pa genyen an, paske gon bagay kretyen an genyen, lemonn pa ka genyen l. Se kisa l ye? Se le pardon. Le pardon, e se sa monn nan pa genyen nan, e se sa m te ka di ki plis difisil nan sèvi Bondye. Pou m onèt ansanm avè w. Se pa yon bagay ki fasil. Ou pa pral di yon moun, a, monchè, just padone. Se fasil ou ka di sa a bouch ou, men mete w nan sitiyasyon an, mete w nan, ou konprann, nan moman an, ebyen, pou w wè ou menm kisa w ap fè. Ou menm toujou tande, nou menm nou di, lè ou chita dèyè nan match foutbòl la, w ap gade l nan televizyon, monchè, pa gen nèg fò kon ou. Monchè, si yo bezwen wè sa w ka bay, se lage w sou teren avèk boul la, ebyen, w a wè sa w ap remèt. Men se konsa l toujou ye. Lè yon moun pa nan sitiyasyon, li fasil ka di yon bagay. Mwen rekonèt sa. M pa pral di moun nan, bon, a, monchè, se kretyen w ye, sèlman padone. Ou konprann? Li pa fasil. Men, pa fasil ou non, se sa Mèt nou mande pou nou fè. Ebyen, piske l mande pou nou fè l, si nou p ap ka fè l pou kont nou, nou bezwen rantre nan lapriyè. Li difisil, se yon bagay ki difisil. S'il le faut pou nou fè l, pou nou fè l, paske se sa l mande pou nou fè. Bon, nou konnen tou, gen yon pakèt bagay, m te ka di yon pakèt etid ki fèt nan bagay sa yo, sitou bagay moun ki, nou te ka di, ki pa fidèl, paske Labib pale sa tou sou enfidelite. E si nou te ka konseye moun yo, yo menm yo li pawòl Bondye pou yo konnen lè yo tonbe nan ka sa yo, kisa ki ta sipoze fèt. Nou pa pral fòse yon moun avale yon bagay petèt si l pa vle fè l. Men, sepandan, nou ka toujou ankouraje yon lòt a padone youn lòt lè lòt la li koz yon, oubyen nou te ka di yon enfraksyon, si nou ta vle pwononse mo sa a. Lè yon moun fè yon bagay ki pa bon, bon, e ou konnen ke kòm kretyen, pou fè tout sa w kapab, e mande Bondye fòs ak kouraj, paske Jezi te di l byen, si w pa padone frè w, sè w, oubyen w pa padone moun ki bò kote w, Papa Bondye li menm tou, li p ap padone w. Ou bezwen konprann sa. Ebyen, bon, si mesye a fè tout sa l gen pou l fè, pou l pwouve ke li konprann ke li te fè yon erè, li tonbe nan yon bagay ke li pa t sipoze rive, e li fè tout sa l kapab. Si w bezwen prèv toujou, mande l, pale avè l. Se sa nou toujou konseye, se dyaloge. Ou konprann? M pa ka di madanm li men kisa pou l fè egzakteman. Men, konsèy sa yo kapab itil li. Se dyaloge avèk mari a, si w bezwen plis prèv toujou, paske m konprann lè yon bagay konsa pase, li vrèman difisil pou lòt la pral pran yon lòt moun ki komèt bagay la. Li pa fasil pou moun nan just pran w konsa pou l di w, a monchè, ou se yon bon nèg, pa gen pwoblèm, coming back. Tout moun diferan. Gen moun, bon, li konprann sa, Se yon bagay ki just retire, pase plim sou li oubyen kreyon, li di, bon, m padone w, monchè, honey, ann nou retounen pou la pi bèl. Men gen moun tou, se yon pakèt bagay li ye, ni pou fi, ni pou gason. So, m pa ka kanpe la kòm ipokrit pou m ap di moun nan, bon, ou sipoze fè sa, pandan ke mwen menm, petèt mwen gen diferan opinyon. M sipoze onèt nan sa m ap di an, devan Bondye e devan lèzòm. So, nan ka sa, se madanm nan ki pral gade pou l wè kòman bagay la ye, e pou l fè analiz yo, nou ka konseye l, si l wè l bezwen, si l bezwen plis prèv, pale avèk mesye an, mande l plis prèv, mennen plis envestigasyon pou wè si nèg sa chanje tout bon. E si l di l chanje, granmoun li ye, li di l chanje, bon, ou nan ka la, menm jan w te kenbe l la, ou te ka kenbe l ankò. So, m panse ke ou ka fin mennen envestigasyon, si w wè nèg la chanje, bon, ebyen, ou vle pase nou nan kay la, pa gen rezon pou w ap viv avèk yon moun pou ou konprann, pou fè l santi lanfè sou tè. Ou vin mete non sèlman vi espirityèl ou an danje, vi moun nan an danje tou. So, antann nou, se sa m te ka di. Pa konnen sè Dalila si w gen yon lòt bagay diferan, mwen menm nan se sa m panse m ka di ke madanm nan, bon, pale a mari a plis, epi si l fo, si l bezwen plis prèv, oubyen plis envestigasyon, bon, si l vin dekouvri tout bagay, oke, mesye a chanje, ebyen, bon, lage nèg la. Bon, se sa m ta panse tou, men gen moun, e m konnen plizyè istwa konsa, diferans ki genyen ant fi avèk gason, e gason an li gen dwa, si l deside li rete, li vle, li renmen madanm li, li rete, li gen dwa deside l rete epi li pase sou sijè a. Men fi an li menm, menm si l forgive, li pa forgot. Especially, lè w wè moun nan blese nan nivo sa, se paske moun nan te livre kò e am 100 percent avè moun sa. Paske ou tèlman te mete l an konfyans, so kounye a lè ou twonpe l la, ou tèlman hurt li jis anndan, li just pa ka swallow, li pa ka, you know, li pa ka, li just pa ka admèt ke se li menm sa ye. Lè konsa moun se paske li tèlman bay tèt li nan relasyon a 100 percent, ou fè l santi li nan bèl, paske li di w li fè 7 an, I mean, se t ap kalkile dat, li fè prèske 7 an paradi, sa vle di pandan 7 an. Yo t ap byen mache, yeah. Misye te twò alèz. Ou konprann, li di w li nan pèpetyèl, li menm ankò di w li nan pèpetyèl honeymoon. Se nan paradi. Pa janm fini, sa vle di, there is no way, pa t gen rezon la pou w t al di w t al glise. Mwen menm sa m ap toujou di moun yo, at the first place, don't even think about it. Bagay cheating, because cheating pa gen bagay ki hurt more than that. Pa gen anyen yon moun ka fè w ki pi fè w mal pase cheating. Paske sa kè moun nan ou an afè kounye a, se kè l ou pral kraze. Kè w ap, paske moun nan, li l ap deprime, l ap, li mental. So bagay lan tèlman vin mental, epi li gen, li proud, li gen, konprann? Tout kòmsi, e kòman yo di, bagay sa pou la menm, e, pastè, kòmsi, fyète l, vwala, m t ap chache mo ki pou la. Li gen tout fyète l. Oh, yeah, bon, mezanmi, m pa tande, m panse kwazat ou te di. M pa tande pawòl ou te di, yeah, proud, ok. Bon, tèt chaje. Li gen tout fyète li, moun nan pèdi tout fyète, li santi l pèdi fyète li, pafwa moun nan santi li diminye antanke fanm oubyen antanke gason. Antanke, yeah, exactement. Se sa, paske otomatikman, w al nan lòt moun, se paske ou twouve l pa bon ase pou ou. Se premye santiman. Sa vle di, ou fè tèlman dega nan vi fi sa, ou pa ta imajine, ou di, oh, just yon moman pase. Paske otomatikman, ou mete m la, se menm jan w al nan mache w achte yon bagay, ou manyen sa, ou wè l manke bon, ou mete l la, ou pran yon lòt, ou manyen, ou manyen jiskaske ou jwenn sa. Sa vle di ou te pran le swen pou te chwazi l. Li pa t premye moun ke w te fè limyè sou li. Men ou pran le swen, ou chwazi plizyè, men se li ou chwazi, ou manyen plizyè, se li ou chwazi. Men nan yon kote, yon moman de la vi, lè l konnen ou chwazi l, so li fyè dèske ou chwazi l, epi a yon moman de la vi, ou al ou refere a yon lòt moun, se kòmsi ou vin di l li pa bon ankò. Vle di, ou gentan fè moun nan vin antre nan yon mank konfyans nan tèt li, ou li fè l santi l diminye. Yeah, nan mank, èske se sèvis li pa bay ase, èske, ou konprann, son pakèt bagay k ap pase. Paske kounye a, tout sa k pral pase nan tèt li, sa m fè ki wrong. Ou fè moun nan menm santi li at some point, pandan se tan se ou ki fè betiz ou, ou konprann? So, m konnen li take time, you know. Mwen menm toujou ankouraje yon moun, premye bagay m toujou di ke l fi ke l te gason, don't even think about it, because li hard, li p ap easy pou handle. Yeah, exactement. Pa menm panse a sa pou ta fè l, do not cheat, period. Sa se premye. Wi, mesye gran manjè yo, kite bagay sa yo, yeah, fò nou kite bagay sa yo, paske yo bay anpil pwoblèm. Tout, kèlkeswa fi w ale a, se menm rezilta w pral jwenn, ou konprann? Fi yo tou, yeah, yeah, fi gran manjè yo, kite bagay sa yo. Tout, ke l fi, ke l gason, mwen pale de fason jeneral, m fokis sèlman sou kesyon, men m ap konsèy n ap bay yo li bon pou tout moun. Si w ta gen yon entansyon, si w wè je w ap fè limyè yon lòt kote, pran men w vire figi w. Si w pa t gentan poze ak la, please don't do it, because lè w pral fè l la, li look simple, li look easy, li look nothing, but konsekans yo vrèman lou. So, sa ki enpòtan se pa fè l ditou. E konsèy mwen menm mwen te ka pote pou mesye an kounye a la, mwen menm sa m t ap konseye w, kòm ou di w fin mande tout padon ki genyen, ou ka panse w itilize tout, men w pa itilize tout. Mete w nan, fè kòmsi, pou mwen menm si m te nan plas mesye an, malgre m se fi, pou mwen menm pou nèg la ta kòmanse fò l ta retravay, se kòmsi refile m pou rekonkeri kè m. Fè kòmsi se te premyè fwa. Bliye si nou te marye, bliye si nou gen timoun, bliye si nou te rekonèt deja. Fè kòmsi se premye jou ou te wè fi an. Paske lè w fò pou yon fi, e pa wè w wè fi a, fi a di w wi. Se pawòl, se fason w pral adrese fi an, ou pale avè l, jiskaske w konvenk li. Sa vin mande w pasyans, sitou gen fi ki di, yon ti jan pi difisil pase yon lòt. Men nan gen fi ou fè 1 an, 2 zan ap koze avè l back then. Bon, kounye a bagay yo chanje, se renmen jodi, renmen maten, se yes maten, aprè midi madanm. But nan talking about being like real love, by talking about santiman, paske moun yo konfonn santiman avèk dezi seksyèl. Se sa fwa aprè moun nan, yo maten an di wi, aprè midi an li nan kabann lòt lan. Men lè w ap pale de renmen, li take time, li mande dyalòg, li mande rankont pou youn konn lòt, li mande date, li mande tout bagay sa pou nou grandi lanmou an, pou nou fè l tounen yon lanmou, grandi santiman pou l tounen lanmou, jiskaske n antre maryaj, fè pitit pi a de. Men menm, m ap mande mesye a, menm sa l te itilize, menm zèl, li te, menm pasyans, galantri ke l te itilize lè l t ap file fi an, pou jiskaske li vin renmen avè l, jiskaske li tèlman te gen pasyans pou l ap bay fi a bon son, jiskaske fi a reponn li pou l di, wi cheri, m aksepte pou m renmen avè w la, itilize menm galantri sa a, menm pasyans sa a, pou w re al file madanm ou. Ou konprann? Pou w re al pale ak madanm ou jiskaske w rekonkeri kè li. Paske sa k pase, ou gen kò madanm ou, ou gen fizik li, ou gen li menm sosyalman, men w poko gen kè l. Se sa k fè ou pa ka santi si lanmou tounen. Ou konprann? So, kounye a, sa w bezwen fè, se refile fi an, jan w te kòmanse premyè fwa, fè yon ti retrospektiv nan lavi w, fè yon ti back 10 oubyen 11 years ago before you got married. So, kounye a la, gade pou wè lè w t ap pale a fi a, ki sa w te fè pou te konvenk fi a, pou te fè l di w wi a, w ap itilize menm pwosede sa a pou rekonkeri, fè pou refile fi an, pou repale avè l, epi otomatikman w fè sa, w ap envite l nan date, w ap fè l ti vizit surprise, tout bagay ou konnen, bagay anmourèz nèt, jan moun yo konn di a, ti bagay, bagay love nèt, w ale dousman. Anplis de sa, nan dyalòg li, pou ka chèche egzakteman nan ki pati kote sidi a kole, pou gade kote kasèt la, paske lè w ap pale avè l, w ap wè ki kote k fè l pi mal, kote bagay lan kole an, men nan kounye a w pral travay sou pwen sa a. Paske si l ap di w konsa, m pa ka believe, m pa ase pou ou, m te renmen w, ou konnen jan m renmen w, m fè w tout konfyans sa a, epi se sa w fè m, blablabla. So, nan pale, epi anplis de sa, pa pè abòde sijè a. Paske kisa k genyen, nou gen tandans, nou toujou pè manyen maleng nan, ale dirèkteman, ale dwa o bi, mennen l nan vacation, swa nan yon ti vacation, men kite timoun yo nan men granparan yo, m pa konnen, kite timoun, but li bezwen ou menm avè l, a de, pou nou gen tan pou nou kreye plis tan, pase plis kalite tan avèk li, mete l an konfyans, pa mete kòd sou telefòn ou, pa mete kòd sou, you know, moutre l kòmsi ou transparan nan tout sa w ap fè, ke l te nan lajan, ke l te nan, you know, aktivite, menm si se nan travay ou, kreye plis transparans, kòmsi paske w ap chèche konfyans. Si w gen zanmi w, si w ap sòti, toujou ba l posibilite, menm lè w konnen l pa ka ale, men moutre l ke li ka ale akonpanye w. Ou konprann sa m di w lan? Espesyalman si w ap sòti nan yon pwogram kote ke w pral rankontre ak lòt moun. So li bon pou mennen l tout kote w prale, eseye envite l, fè aranjman pou madanm ou ka la. Parèt plis souvan avè l an piblik. Sa ap asire l pou l ka reprann konfyans non sèlman nan tèt li, men pou l ka sitou reprann konfyans nan ou. Paske lè w pa te gen, mete foto l sou, si w ta gen, kòm ou di ou retire kò w sou rezo sosyo, bon si w te sou rezo sosyo, poste foto l sou telefòn ou, poste foto w menm avè l nan ti moman kòmsi kote nou like love pou nou sanble lover. Sa it's another way kòmsi pou fè, paske gen anpil gason pa janm, gen moun ou pa janm konn kiyès ki madanm yo. Paske yo pa ka poste foto, paske yo gen lòt moun. Si yo poste foto yo nan kouri, yo pa ka met telefòn madanm, foto madanm sou telefòn yo gen. Paske yo tèlman ap bay lòt moun manti, lè pi yo ap kouri, kouri nan plizyè chemen. Men ou menm, eseye ekspoze w avè l more often, like kòmsi soti avè l an piblik pi souvan, se yon fason tou ou ka konvenk moun nan she's the only one. Gen tout lòt ti aktivite ke w ka fè pou montre l ke, ou konprann, ti bagay montre l kòmsi ti bagay romantik. Ou pote flè, ou chanje, ou pote parfum, ou pote ti bagay ke w konnen l renmen, jwenn like ti friyandiz ke w konnen l renmen. You know, fè l ti sipriz, gen ti kado ou just bay just because. Se pa kado, pa bezwen okazyon, li pa bezwen fòk se birthday ou pa anniversary, ou di mwen, e pa konnen Valentine's, whatever, se bagay nou selebre. Pa chache okazyon pou ba li, pa tann yon moman espesyal pou ba l ti kado, ou fè l non, just because. Kon ba yo di just because, just because. Oh cheri, m te jis ap pandan m ap pase avè w, epi pandan m ap pase nan sòl la, lide m frape sou ou, epi m wè sa ap sanble avè w, ti dezabiye sa ap sanble avè w. Pase plis moman romantik avè l, plis ti moman tèt a tèt. S'il le faut, fè timoun yo al kouche pi bonè, jis pou nou ka kole kole nou, nou gade yon show. Si w konnen sa l renmen, plis involve nan kay lan, nan aktivite ke l ap fè. Pa egzanp, si l ap fè aktivite menajè an, kwizin, bagay sa yo, bay ti kout men lè w kapab, you know, bay plis èd. Montre w pi prezan nan kay lan. M panse sa pral pèmèt ou santi ke tout ti tan w genyen ki lib yo, ou pase l avè fanmi w. Sa se yon, pou mwen se yon lòt mwayen tou, paske lè w te, se paske w te gen free time, like, ou te gen tan, plis tan ki fè w te gen tan pou al, pou yo al kouche. Paske w pa t bizi. Mentnan, anplwaye tout ti free time ke w genyen avè, kòmsi tout ti tan lib ke w genyen, anplwaye yo avè l. Envesti yo nan manzè avè timoun nan, timoun yo. Epi, si w kapab tou kreye aktivite familyal pou mwayen sòti pou pi prezan, paske menm ke w vle ou pa vle l, li, sa gen dwa gen tandans afekte menm timoun yo san nou pa rann yo kont. Pa janm panse timoun yo yo deep, timoun yo pa dumb, you know, depi gen chanjman nan relasyon an timoun yo santi l de ou la fason. Sètadi ke e prensipal viktim nan se timoun yo. E mwen menm m t ap konseye, m konnen e mesye an ki fè w santi w ap konsantre, ki fè w santi ou jisko, ou about, tankou di ou jisko kou, ou santi w pa kapab, fè ou pa fonksyone paske tou senpleman pa gen dyalòg. Eseye fasilite kominikasyon paske w ap konsantre, w ap, you dying inside. W ap mouri anndan w paske w pa pale. Ou konprann? Si w ap poze aksyon san kominikasyon, li p ap itil ou anyen. Pou mwen menm, se konsa m wè li. Paske ou gen dwa w ap fè efò, ou panse w fè tout efò, ou panse w jwe tout bèl kat ou deja. Men ou gen dwa tout sa w fè a la, manzè pa menm konprann ke w fè yo paske w pa pale avè l. Ou chita ap poze aksyon san w pa pale, li pa konprann. Pafwa nou toujou ap panse moun nan te sipoze wè sa. Panse moun nan ka li, moun nan li panse ak li pa ka li nan panse w. Men nou se chak aksyon w poze, ou vle rapwoche men fò tanzantan pou eseye ouvè dyalòg. Eseye manyen sijè a, se pa paske w ap retounen sur le passé, men se le passé k ap swiv ou la a, so ou bèbè korije le passé pou kite le passé dans le passé, pou ka kontinye viv prezan. Paske si w kite pase ap swiv ou, l ap ante e prezan, ou p ap janm gen yon relasyon ki happy, ou p ap janm happy vrèman, w ap santi w vle, you know, w ap toufe. Men nan, si w open au dialogue, ou kounye a ou vle dyaloge, nou pale, tankou m di w, ou ka pran madanm ou al nan cruise, fè yon 2 jou, 3 jou, lwen de anbyans kay la, anbyans òdinè lan, oubyen regular anbyans ki se timoun, travay and everything. Ou ka pran madanm nan, ou mennen l nan cruise, oubyen n al nan ti vacation nan, menm lè w pa nan lòt peyi. Se afè ou, bon, si gon lòt bagay ankò ki pèmèt moun pase plis tan a moun, quality time, se lè nou travel. Travel like road travel. Sa vle di ou kondwi, ou ale yon kote, 2, 3 zèdtan, ou wè sa m di, pa egzanp, pou Orlando, ou deside nou fè yon, n al fè yon weekend Miami. Men w pa pran avyon, pa fè nou kondwi. Pandan 3, 4 èdtan w ap kondwi, nou gon long tan pou nou pale. Nou konprann? Epi pandan sa, nou pase ti moman nou benyen nan douch nou, nou desann nan otèl, you know. Ou ba l yon ti self, you know, self care avèk li, menm jan avè li, ou mennen l nan spa pou l al pran yon ti masaj, ou mennen l al fè zong li, ou chita w tann li, non, ou chache mizik prefere li, ou mete l tande, ou sonje bagay ke l te renmen romantic, ki fè romantic, ou ka, you know, gason ka inove, ou ka create thing just to get her. Paske fi, li pa osi difisil ke jan nou konprann li an depi nou ale nan sans li. Ou konprann? Ou jis bezwen konnen ak ki moun w ap di l, kisa l renmen, kòman w ka, ou konprann, multi, kòmsi ou ka fè kè l vin mou. Ou just chèche konnen. Ou fè l ti sipriz pandan w mennen l nan vacation nan, you know, ou pran yon otèl plizoumwen, ou save yon ti money for that, because e kè madanm ou bezwen gen back. So, lè w rive nan otèl la, nou ka pase dè zè, paske nou nan vacation, pase dè zè pran bain de mousse, chita pandan dè zè, ap tande mizik, chante ansanm avè li, nou konprann, mete ti balèn nou la, bagay konsa, mete ti way ou. Fè l mennen yon ti vi, kite l ba l ti masaj li, you know, epi tranpe nan tub lan together, you know, pandan dè zè. Sa, se de bagay k ap pral pèmèt nou, you know, peti a peti, menm jan w wè l te pran tan pou te fè betiz lan, li gonna take time tou pou reconqueri l. So, m just ankouraje w pou pasyan, m just ankouraje w pou aksepte ke ou bezwen tan epi pran pasyans avè l. Ou menm tou eseye dyaloge pou ka pwoteje sante w, paske gen yon maladi stroke ki trè frekan deyò a, gen maladi sik ki trè frekan deyò a, lè w strese, lè w ap konsantre, lè w pa pale, kounye a w pral end up malad ou menm pou kont ou. Se sa k fè li bon pou nou dyaloge. Swete ke best thing ou ka fè, tankou m di w, se pasyans, premyèman, epi fasilite kominikasyon, epi kreye de moman, pase quality time, especially de moman entim. E m panse si w aplike twa, kat bagay sa m di w lan la, there is no way pou pa genyen l back. Epi, best thing nan, pi gwo bagay lan tou, se lapriyè. Si n pa t gen abitid priye ansanm, kòmanse montre l ke w tèlman gen volonte, fè ti moman devosyonèl nou. Menm si w konnen w prese le maten, pito leve yon 10, 15 minit avan. DVTV, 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 Daily Blessings TV.